Salut, mwen tounen ankò e nan videyo sa a, mwen pral pale de kòman on moun ka sòti swa de Pòtoprens, Ayiti, oubyen de Santo Domingo, Repiblik Dominikèn, oubyen Punta Cana, pou w vwayaje rive Sao Paulo, ki se kapital peyi Brezil. Ok, donk m fè Pòtoprens, Sao Paulo, ki se kapital peyi Brezil. Men kisa li ban mwen. Gen 6 fason pou moun sòti de Pòtoprens, de Punta Cana, de Santo Domingo, de Puerto Plata, de Santiago, pou rive Sao Paulo, ki se kapital Brezil. Ann gade premye opsyon an. Premye opsyon an di ke n ap sòti Pòtoprens, nou pral fè eskal Florida pou nou pran yon lòt avyon ki pou mennen nou dirèkteman o Brezil, nan kapital lan ki se Sao Paulo. Men, pwoblèm ki genyen avèk trajè sa a, nou pral fè eskal Ozetazini. Bon, sa menm li voye nou jis New York. Ok? Nou pral fè eskal Ozetazini e nou konnen ke si pou nou fè eskal Ozetazini, fò nou gon viza tranzit ameriken. Ok? Menm si w ap fè eskal Pòtoriko, ou oblije gon viza ameriken. Ban m gade opsyon sa a kote l fè la. Punta Cana, Punta Cana, Sao Paulo. Ok. Opsyon sa a pa gen fè eskal Ozetazini. Ou sòti Pòtoprens, w al Punta Cana, epi Punta Cana, ou rive dirèkteman Sao Paulo, Brezil. Ok? Sa a, li fè eskal Florida, n ap bezwen viza, n ap bezwen viza ameriken, n ap bezwen viza ameriken, n ap bezwen viza ameriken pou opsyon sa a. Ok. Ann eksplore lòt opsyon yo. Lòt opsyon yo, se pran bis, ok, ki pou mennen nou Punta Cana, ki pase Santo Domingo, e nou pase tout kote sa yo, epi nou rive Punta Cana, nan Punta Cana Airport lan, ok, epi kounye an menm, de Punta Cana, nou pran avyon rive Sao Paulo, ki se kapital peyi Brezil. Men nan opsyon sa tou, kounye an nou gen Sunrise, ou ka pran Sunrise, ou rive nan kapital Repiblik Dominikèn nan ki se Santo Domingo, de Santo Domingo ou pran ti bis yo rive Punta Cana, epi la ou pran avyon pou ale Sao Paulo, Brezil. Lòt opsyon an, se toujou menm choz, ou ka pran yon bis rive Santo Domingo. Santo Domingo, ou pran, ou al nan airport lan, epi ou fè eskal. Nan sa, li bay opsyon pou fè eskal Kolonbi. Si yon moun ap fè eskal Kolonbi, ok, ou sipoze gen viza tranzit Kolonbi an, tou depan de konbyen è de tan w ap fè an Kolonbi. Siman li do fè eskal Bogota. Ok, wi, m te gen rezon, se Bogota. Men ni Bogota, ou sòti Punta Cana, ou fè eskal Bogota, epi kounye an menm, vòl dirèk pou Sao Paulo. Sa se yon lòt opsyon. Lòt opsyon an, se Puerto Plata, ok? On moun sòti Pòtoprens. Bon, opsyon sa, m pa fin twò renmen l. Poukisa pou on moun sòti Pòtoprens, pou al Puerto Plata, pou al Puerto Plata, pou ale fè eskal an Florid, Ozetazini, epi pou pran avyon rive o Brezil? Donk sa, on ti jan degoutan, epi fò w gen yon viza tranzit ameriken. Ann gade opsyon sa, se toujou la menm choz. Ou sòti Pòtoprens, ou al Santiago, de Santiago etan pou al fè eskal an Miami oubyen Fort Lauderdale nan Florid, epi ou pran avyon dirèkteman pou rive Sao Paulo. La a tou, w ap bezwen viza tranzit ameriken an. Lòt opsyon an, se sòti Pòtoprens toujou, se la menm choz, w ale nan airport ki an Repiblik Dominikèn, epi kounye a menm ou pran avyon ou rive o Brezil. Mwen menm, si m t ap vwayaje, se opsyon sa a, non, e pa opsyon sa a m t ap pran. Bon, m montre nou ki opsyon mwen t ap pran. Se opsyon sa a. Oke? Opsyon sa a. Dakò? M t ap sòti Pòtoprens, m al Punta Cana, e Punta Cana m pran vòl dirèk rive Sao Paulo. Avèk sa, si w moun Pòtoprens, sèl sa w ap bezwen se viza dominiken an. Oke? Si w moun deja an Repiblik Dominikèn, w ap annik pran yon ti tap tap yo, I mean, yo pa tap tap, yo bis, yo gen è kondisyone, m te monte nan de twa ladan yo. Epi kounye an menm, ou pran yo, w ale Punta Cana, epi Punta Cana, ou pran avyon dirèkteman pou rive Sao Paulo, Brezil. Men sonje, Sao Paulo se kapital Brezil, gen plizyè lòt vil, gen Rio de Janeiro ki vrèman repite, nou konnen pou afè de sanba a, lè gen kanaval. Rio de Janeiro li menm li pi wo, oke, li la. Donk, si yon moun ap soti Pòtoprens, w ap oblije fè eskal an Florid, epi ou pran avyon dirèkteman pou Rio de Janeiro. Oke, donk se sa m te gen pou nou aswè an. Demen m ap pale plis de pwogram nan, men ni, oke. Brezil gen anpil anbasad nan mond lan. Oke, ban m chèche anbasad Ayiti an. Men ni, Pòtoprens. Ok. Li gon sit, epi li bay opsyon pou pale fransè. Ok, pou chwazi kreyòl, pòtigè, fransè. Ban m pran fransè a. Ok. Epi la, tou li ba w tout sèvis konsilè. E la, l pale de Brezil, li pale de Sant Kiltirèl Brezil Ayiti an. Donk, demen, se de sa yo m pral gade pou m wè ki sèvis konsilè yo bay nan anbasad Brezil lan e ki tip de viza, e osi m pral pale de pli e de long en large de pwogram imanitè Brezil genyen an, ki te kòmanse depi 2011 aprè tranbleman de tè lan, e ki retounen ankò. Au revoir, à la prochaine. Bonne soirée. Bye bye.